Chers internautes, bonjour, bonsoir. Sa pral depann de ki bò e ki kote e a ki lè w ap gade videyo sa. Alò, se yon reyèl plezi pou nou antre lakay ou jodi a, pou nou pote yon bèl videyo pou ou menm. Yon videyo k ap ede w sove fanmi w, k ap ede w konstwi yon fwaye demen, si Dye ve, yon videyo k ap ede w konstwi vi espirityèl ou e k ap ede w priye osi. Alò brèf, nou pwofite pou nou salye tout moun nèt an jeneral, kèlkeswa kote ou ye sou planèt la, nou salye w. E nou renmen tout moun nèt kay toujou tande e gade e kòmante videyo nou yo. Se yon plezi pou nou. E nou pap bliye tou, moun nou yo, fan nou yo ki an Repiblik Dominikèn, ki toujou tande videyo, ki gade, ki abòne. Waw, nou fè kè m bat fò anpil. E mwen ka di nou kòman nou renmen nou. E ou menm tou, lè ou gade l ki pa aktive ti flèch notifikasyon, m mande w fè sa. Epi lè w fin gade l, pataje l avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi, yo ka ede w, ki ka tande bagay sa, pawòl sa yo, k ap ede w avanse. Lè sa n ap renmen w plis toujou. Alò, se mwen menm wi, ou pa t janm konn non sa, ou ka bliye non sa, zanmi w, frè w, sèvitè w, Pastè Belize Cesaire. Wi, se toujou menm vwa, se toujou menm zanmi w lan, menm kolaboratè w la, ki toujou la pou l ede w priye, k ap ede w nan vi espirityèl ou, k ap ede w konstwi yon aveni demen. So, toujou aktive klòch notifikasyon. Ale anba a, nan ba wouj la, alò w ap gade videyo a, gade l de mwen a 2 minit. Lè w fin gade l, aktive flèch notifikasyon an, epi klike sou flèch notifikasyon, epi lè w fini, mete l sou all. Si l an anglè, l ap mete l sou all, oubyen si l an kreyòl, alò si l an fransè, w ap mete l sou tout. Ok, lè w fin fè l, pataje l avèk yon lòt moun. Kòmante, kite yon kòmantè. Di, se mwen menm entèl. Tout moun ki an Ayiti ki abòne avèk chanèl YouTube la, mwen konseye w. Gade l byen, lè w fin abòne, ou mèt kite yon kòmantè anba l. Di se mwen menm entèl. Men, epi mwen menm pèsonèlman, m ap antre an kontak ansanm avèk ou, m ap ba w gen sipriz pou moun ki an Ayiti yo. Ou tande? Gen sipriz wi. Gen sipriz pou moun Ayiti. Ou wè semèn nan la, si m jwenn 20 moun ki abòne, m ap bay 20 sipriz. Lè w fin abòne, w a fè m konnen. Se te yon reyèl plezi pou m te sèvi w. Fin gade l, epi n ap retounen aprè. Tande byen e gade byen sa k pral pale la. E sa k pral pale la jodi a la, l ap vrèman bon pou ou. Fin tande l, epi pran san w byen tande. Aprè w ap wè kòman bagay yo ye. Bòn ekout. Se vre, ou gen dwa ap fè frè w la mal. Se vre, ou gen dwa p ap fè l bagay ki pou ta, ou pa touye l paske ou se kretyen. Men si m renmen pwochen m kòm jan, menm jan m renmen tèt mwen, èske mwen ka rejwi nan malè l? Èske mwen ka patisipe nan detwi karaktè l? Èske mwen ka patisipe lè y ap voye wòch sou li pou m ladan l tou? Èske mwen ka pwòp moun sa a k ap ri? Si gen yon bagay ki difisil nan sektè pwotestant lan, se sa yo rele ipokrizi. N ap ri nan figi youn lòt epi kò n vire. Renmen pwochen w kòm menm jan w renmen tèt ou. Se pa moun deyò k pou di w li, se nou k pou di w li pou ke ou konnen ke lipokrizi li pa gen plas li nan mitan legliz la. Si w ap di moun nan w renmen l, se pou w renmen l a tout kè w, lapè Bondye avè w. Si moun nan chita bò kote w li se frè w, ou di li se sè w, paske nou kwè nan menm Dye, nou gen menm kwayans, enben nou pa ka ap manje yonn lòt anba, taye zèb anba pye youn lòt. Li lè li tan pou n fè yon levanjil serye. Li lè li tan pou n fè levanjil la jan Labib mande l la. Li di, renmen pwochen w kòm ou renmen. Kijan w renmen tèt ou? Renmen tèt ou se ou pa fè tèt ou mal. W ap pran swen, vèsè 5 la di. W ap kisa w ap pran? Pran swen tèt ou. Men si on moun bò kote w la ou wè l merite on èd, si w wè l merite on sipò, si w wè l merite pou lonje men ba li, men frè Iv, Si w wè l merite pou w piye l, se pou w fè l. Ou pa ka, se sa fè m refize tande depi yon moun di m li grangou. M santi m boulvèse. Anndan m boulvèse paske ou pa ka anpil fwa ap jete manje. Renmen pwochen w kòm renmen tèt ou, menm jan w renmen tèt ou. Gen moun, menm fanmi l pa ka rele nan telefòn pou l ta menm mande l yon 50 dola voye. Depi yo wè se Ayiti, bagay la gate. M konnen gen moun Ayiti yo dèfwa bay pwoblèm wi. Men, depi yo wè se yon apèl Ayiti, bagay la gate. Gen moun sans vous cacher ki dèfwa, pèmèt, eskize m, ki yon ti jan abize yon sistèm. M ap dakò sa. N ap dakò sa, nou oblije mete sa la, chita, gen moun yo rele w la jodi a, yo rele w la demen, yo rele w, e se sèlman lè yo rele w, lè yo bezwen w yo rele w. Mwen konprann sa. Lè Ayisyen m ye, la m ap viv. Men menm tan, mwen di w ke ou pa ka konnen moun nan grangou, ou konnen moun nan nan nesesite, ou konn jan peyi a ye, li rele w pou yon 20 dola, ou fèmen telefòn nan. Kretyen nou ye, chak jou m Ayiti. Lòt semèn nan m oblije al ankò. Jan peyi a ye a, poukisa? Paske m santi ke gen kèk moun ki dwe fè yon sakrifis nan tan sa a. Gen kèk moun ki oblije dakò au péril de leur vie. Fè kèk sakrifis. Paske gen moun ki nan nesesite, jan w wè sèvant la, gen moun ki nan bezwen. So, kòm kretyen, ou pa ka konnen moun nan nan bezwen pou w pa e. Baz wayòm nan. Se pa, m te di, wayòm nan se kisa, e wayòm nan se pa kisa. Wayòm nan se pa vin legliz chita, m pa vle chante beni swa Letènèl. Wayòm nan, se pa la relijyon jan yo ban nou l lan. Paske anpil fwa nou plis kwè nan relijyon, nan rit, nan koutim, nan kilti, nan sa n te leve jwenn, men nou kite tout sa Labib di yo, n ap pratike yon ritm. Vin la, beni swa Letènèl, wi, si sèvis la yon ti jan vire fòm, e tankou moun nan deranje. Paske gon fason w abitye, tankou w ap wè legliz la, nan dènye tan la yo, w ap wè legliz la de jou an jou, yo chanje l. Ou te konn wè, m pa konn si gen moun ki konn ap swiv sa, ou konn vini ou jwenn mesaj nan fen, ou jwenn mesaj nan mitan, sa pa sipoze deranje paske se legliz ou vini, ou vin tande pawòl Bondye, ou vin adore Bondye. Men wayòm Bondye a se pa jis vin chita la kanmenm. Vin chita la a, di beni swa Letènèl. Di 7 kout alelouya. Vin chita la di Letènèl mete m deyò. Epi gon moun k ap peri deyò a, gon moun ki kanpe deyò a ki mande w on dola. Ou di e fimen l pral fimen. Sa k di w e fimen l pral fimen? Pa jije. Si w pa genyen, ou pa. Si w pa vle ba li, ou pa vle ba li, ou pa bezwen di yon pawòl oubyen enkrimine l pou gremèsi. Èske gen moun k ap tande sa m ap di a la? Ap toujou gen pòv, e sa Jezi te di, ap toujou gen pòv. Enben, mwen menm avè w, nou dwe ede yo nan fason nou kapab. Gen anpil moun ki nan nesesite wi, frè m ak sè m yo. Kijan ou pral di ke w renmen Bondye pandan moun ki bò kote w la, ke w wè a, ke w ap viv avè l chak jou a, sè Etou, ki bò kote w la, chita nan ban an, ki nan menm legliz avè w la. Gen moun depi sèvis lan fini nan pòt la, nan machin nan w ap jwenn li, menm salye l p ap salye moun. Menm salye l p ap salye moun. Nou se kisa nou di nou se sè nou se nou se kisa? Frè a sè vle di sa l vle di a kanmenm. Se vre se pa de san. Nou pa sot nan menm vant. Men an verite, gen bagay yon sè k sot nan menm vant avè w, paske nou fè yon sèl. Nan tan sa a, nou bezwen konprann le salut en Jésus-Christ, la vie éternelle, fè pati de wayòm Bondye a. Pa fokis sèlman sou pa men legliz. Sa enpòtan e trè enpòtan. Li enpòtan pou vin legliz. Li enpòtan pou ke nou fellowship ansanm. Li enpòtan pou nou soude ansanm. Li enpòtan pou nou mare ansanm. Li enpòtan pou nou chofe youn lòt. Men osi, m vle chak moun konprann li pa ka sa sèlman. Si chak jou ou vin legliz la, se sa w fè epi moun nan bezwen, se pa biznis pa w, oubyen moun pa ka pale avè w, pa gen moun ki ka adrese w, oubyen w ap di w renmen Bondye pandan ou konnen byen gen moun k ap mouri grangou, kite m di sa ankò, gen moun. Si yo te jwenn yon ti èd pou yo te fè yon ti biznis. Yo pa ta fè sa yo pa t dwe fè. Gen anpil temwanyaj kòm pastè, sitou youn ki gen legliz Ayiti, kote gen yon seri de moun k ap di w pas pa kapab ankò non. E se chak moun ki gon dosye diferan. E lè w ap tande yo dèfwa, tout moun, tout Ayisyen ap kòmanse tande, ou p ap janm ka ede tout moun ki egziste, men tout sa w ka ede se pou w e. Ou rive nan kèk kafou, ou wè moun nan prèske fè tenten pou bagay materyèl, paske anpil fwa yo pa jwenn menm frè yo, menm sè yo ki pou lonje lamen ba yo. Gen moun k ap jete manje, m toujou di sa. Gen timoun, madanm mwen konn di sa, timoun lakay lè y ap manje, li di konsa, gen lòt ki ta byen fè pa jwenn. Epi nou menm n ap fè gagòt. Nou menm n ap fè enteresan. Li lè li tan pou n reyalize yon grenn bagay. Si m se kretyen, si m fè pati de wayòm nan, pastè Sam, m pa ka sitire yon moun ap mal viv bò kote mwen. M pa ka konnen moun nan nan nesesite, olye pou m ap gade se sè tirèl sa k toujou sè sou sè a, m toujou di sa wi, poukisa m pa gade mezi l, m achte kèk ti rad pou li? Levanjil la wi. Levanjil la pa tout konplike ke jan nou panse l la, wi Jezi sa renmen ap mete yon seri de, yon seri, m pa vle antre nan sa non paske gen moun ki gen chapo, yon seri de chapo 5 etaj, pa gen moun ki gen chapo ki gen 5 etaj la, sa mwen di sa m ap di a. So, se byen si w ka fè tèt ou bèl, se byen. Men pandan w ap fè sa, fò w gade yon lòt li menm ki mete menm ti soulye chire a nan pye l chak jou. Menm ti pantalon an, jiskaske w ba l ti non, ou rele l ti ble, paske se yon ti pantalon ble ki toujou sou li. Gen moun ki di m sa Ayiti ki gen bagay sa yo. E sa nou di la a? Isi pa gen moun ki pa ka met rad sou yo? Atchi. Ke Bondye beni nou maten an. Ke Bondye beni legliz li maten an. Paske m pa vin la maten an pou mwen fè bri. Men m te vle vin la pou konprann. Gen kèk bagay ki nesesè kòm kretyen. Gen kèk bagay ki enpòtan kòm kretyen pou konnen. E si w di w ap sèvi Bondye vre, ou pa ka dòmi sou yo. Ou pa ka neglije yo. Li lè li tan pou nou ouvè je n pou n konn nan ki epòk n ap viv la. E si n ap viv nan yon epòk ki espesyal, ki se dènye tan, enben gen kèk ti twou wi fò n bouche. Èske gen moun ki konprann sa m ap di a la? Mwen di gen kèk ti twou vid fò n fè kisa? Paske a nenpòt ki moman. twonpèt la ka sone. Èske se pa jan w trete moun bò kote w la k ap anpeche w tande? M te ka vin la m ap fè kont bri m la, m ka fè bri. Men ofon, moun ki bò kote w la, oubyen moun k ap viv anndan kay avè w la, pa menm ka ba w bon temwanyaj de ou. Epi, ou se moun sove. Epi, ou fè pati de wayòm sa a. Èske fonksyonman w, si Kris te nan plas ou, se menm fonksyonman sa w t ap genyen? Kesyon sa pou ou wi maten an. Èske jan w trete moun, si Jezi Kris te nan plas ou, ban m ale pi lwen, si ou te konnen, men erè nou fè, Jezi Kris t ap mache avèk nou kòtakòt fizikman, èske se reyaksyon sa w t ap genyen lè pastè a te pale avè w la, lè frè a te pale avè w la, si Jezi Kris t ap mache avè w? Bò kote w. Imajine Jezi Kris kanpe la, kanpe la, l ap mache. Epi maestro a di m yon bagay, menm si l deranje m. Èske reyaksyon m t ap gen jodi a, si m konnen m poukont mwen, si m konnen Kris se bò kote m, m t ap gen menm reyaksyon an? Erè nou fè a se kisa? Kris pa la fizikman, men li la avèk nou. Se pa sa l di? Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin. Sa vle di, menm si w pa wè Kris, li la. E l ap pran nòt. Menm si w pa wè l fizik, li avè w. E tout sa ou fè make. Kite m di w sa pou m fini. Chak jou w leve, se yon fèy tou nèf nan lavi w ou ekri. Ou pa ka efase sa w te fin ekri deja. Sa w te ekri yè a, nan fèy ki te nan men w lan, li note e l ap gen pou l parèt devan w. Maten an, ou leve ak yon fèy blanch ak yon plim nan men w. Kisa w vle make ladan l? Kisa ou vle make ladan l? Chak aksyon w ap detèmine sa w vle ekri nan fèy blanch ki nan men w la maten. M gen lontan m ap tande bèl pawòl. M gen lontan m ap tande de gwo diskou. Men m vle nou viv kòm de kretyen konvenki, kòm de kretyen ki pa sèlman sou fòm, men ki pwouve yo se kretyen pa aksyon. Èske aksyon w yo ka pwouve w se kretyen? Ka pwouve ke ou fè pati de wayòm nan? Èske lè yo pa wè w la, ou se kretyen? Lè pastè pa la, lè mari w pa la, lè madanm ou pa la, lè manman w pa la, lè pa gen moun la nan travay la, gen anpil moun ki se bòs yo ye nan travay. Èske jan w trete moun k ap travay avè w yo ka pwouve w se kretyen? Pa bliye toujou gen yon diferans ant yon kretyen ak yon moun ki pa kretyen. E kèlkeswa pozisyon w ta ka okipe nan mond sa a, toujou sonje ou se kisa? Ou se kre. Jan bòs ki pa kretyen ap trete moun, ou pa ka trete moun menm jan. Ou pa ka wè moun kòm pyebwa. Ou dwe wè moun kòm moun. M ap repete sa m di a la. Ou pa ka wè moun kòm kisa? Kòm? Ou bezwen wè moun kòm? Si w ta wè ou wè moun kòm pyebwa, ou bezwen yon dezyèm touche. Èske moun ki sezi sa m di a la? Mwen di si w ta wè ou wè moun kòm pyebwa, ou bezwen kisa? Yon dezyèm touche pou w ka wè moun kòm moun. Pou w ka trete moun kòm moun. pou w ka fonksyone ak moun kòm moun, san ipokrizi, pou w ka sèvi ak moun kòm moun, san w pa bezwen ap taye wòb, taye zèb anba pye l, ou pa bezwen ap met chè fè wòb met sou li, ou bezwen wè moun kòm moun maten an. Paske Jezi Kris te mouri pou mwen, li te mouri pou ou, li te mouri pou moun sa a w ap maltrete a tou. Pou moun sa a ke ou pa vle fonksyone byen avè l nan frè e non. Paske pa kenbe Jezi te mouri pou moun sa a wi. Chak moun ki la. Men sa pa janm bliye. Wayòm nan li mansyone plizyè fwa nan Bib la, anpil anpil fwa, tèlke Mak premye vèsè 15, Mak 10 vèsè 15, Mak 15 vèsè 43, Lik 17 vèsè 20, e anpil lòt kote nan Nouvo Testaman ankò. Se Li sinonim osi Royaume de Dieu a, li sinonim osi du règne éternel et souverain de Dieu. Sa vle di kisa? Rèy etènèl e souveren. Yon rèy ki p ap janm pran fen. E yon rèy ki gen kapasite, ki souveren, ki fè sa l vle, ki gen tout otorite. E si se Bondye k ap renye etènèlman, ki gen tout otorite, sa vle di l ap, li te la yè, li la jodi a, l ap toujou la. Sa vle di kisa? Li wè tout bagay. Li konn. Bondye konn tout bagay, pa vre? Bondye konn sa m fè, li konn sa m pa fè. Li konn lè m dòmi, li konn lè m leve. Li wè tout. Kisa m ekri nan fèy blanch mwen la maten an? Kisa w ap ekri nan fèy blanch mwen la maten an? Paske alafen, ou pral rann kont de tout sa ou te fè. Èske w tande? De tout sa ou te ekri pandan w t ap viv la. Se sa k fè m ankouraje w, trete moun byen. Fonksyone ak moun tankou moun. Retire lipokrizi nan san w. Sa m min yo. Kesyon trèt, w ap fonksyone ak moun nan, li se sè w, li se frè w. Sispann! Paske, moun sa yo p ap gen plas kote Bondye wa. Moun sa yo p ap gen plas nan wayòm Bondye an. So, lavi kretyèn nan se yon kontinite, se viv de au jour le jour, se mache au jour le jour vers la perfection. M pa expect tout moun tou pafè, m pa expect tout moun fè tout bagay tou byen on sèl kou, men m ankouraje w au jour le jour. Degaje w pou w sèvi Bondye byen. Degaje w pou w renmen Bondye ak kisa? Ak tout kè w. N ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran tan w, ki te pran san w pou w te gade videyo sa a. M santi ke videyo sa a li te vrèman fè w plezi. Anhan, li te vrèman fè w plezi. M espere ke nan pwochèn videyo a l ap ankò pi bèl ankò. Menm jan n te di nan kòmansman videyo a, nou te di w ke chak moun ki abòne, depi w abòne, ou ekri non w, ou voye non w, n ap gen sipriz pou 20 abòne pandan semèn sa a. 20 abòne. Ok, depi ou fin abòne, voye non w, gen 20 sipriz. Nou fè yon travay ekstraòdinè anndan travay k ap fè yon travay eksepsyonèl. Ke Bondye beni w my. God bless you. Mèsi anpil, m kontan pou te gade videyo sa e pou te beni ansanm avèk nou e pou te pran anpil nòt atravè sa m t ap pataje avèk ou. Mèsi, m renmen w anpil. Ke Bondye beni w, ke Bondye veye sou Ayiti e sur le monde entier. Se te zanmi w, frè w, sèvitè w, Pastè Belize César. Je vous aime très fort. Bye tout le monde.